Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi an nou pral fè yon ti pale de yon platfòm kote ke ou menm ki Ayiti, an Repiblik Dominikèn oubyen nan nenpòt lòt peyi, ou kapab travay sou li. E kisa Upwork lan ye? Upwork lan se yon platfòm an liy ki bay tout sòt de sèvis. Si w konn edite foto, si w konn tape, si w konn fè tradiksyon, eksetera. Ou kapab travay sou Upwork epi ou pwopoze sèvis ou, ou pwopoze pri, epi ou travay, ou touche, ou peye, tout sa dèyè telefòn ou. Pou nou kòmanse, w ap bezwen telechaje aplikasyon Upwork lan. Ok, w ap bezwen telechaje aplikasyon Upwork lan epi w ap enskri nòmal. Epi lè w fin enskri kounye a la, w ap gen sa k ap parèt devan. Kòm mwen menm mwen deja enskri deja e nou menm nou ase entèlijan. Nou ase entèlijan. Nou ase entèlijan ki pray sa ke nou gentan konnen kòman pou nou enskri sou yon platfòm eksetera. Alò, mwen menm aktyèlman, e mwen se yon etidyan an jeni sivil, alò m toujou bay sèvis mwen nan sa ki gen a wè avèk tradiksyon, paske mwen menm m pale 4 lang. Alò, m rete kwè ke anpil nan nou pale plizyè lang tou. Alò, nou pral gade ansanm avèk mwen. Premyèman, m prale nan pwofil mwen ansanm avèk nou. Lè nou rive nan pwofil mwen, nou wè non m, kote m rete, eksetera. Ke non mwen, e yo, si n ap swiv byen, n ap wè ke mwen gen yon ti tchèk. Sa vle di ke kont pa m nan li verifye, paske yo te rele m, yo pase m yon egzamen ki vin fè wè ke kont mwen verifye. Alò, pratikman, kisa w bezwen? Ou pa bezwen anpil bagay. Si w gen yon kont PayPal, ok, sa sifi pou yo peye w. Pou moun ki pa gen kont PayPal yo ki gen kont Payoneer ankò, y ap peye w sou Payoneer. Alò, mwen menm, w ap wè ke mwen menm, w ap gade pwofil mwen, mwen genyen apeprè 60 dola ke m genyen. M fè 2 djòb deja, m travay 12 èdtan, men 12 èdtan m travay lan li plis. Si w ap gade la, w ap wè se yon tradiksyon ke m te fè depi an 2019. Ok, depi an 2019, m te fè yon tradiksyon pou 8 dola. Men depi lò, m still gen ti tradiksyon ke m ap fè ke mwen menm m pa mete sou pwofil mwen. Si w ap gade la, w ap wè kòm skills, sa ke m genyen se translation. Si w ap gade la, w ap wè kòm skills, sa ke m genyen se tradiksyon, fransè anglè, fransè espanyòl, fransè kreyòl, eksetera. E m metrize Microsoft Excel, Microsoft Word, m fè tout sa. Alò, ann fè w rantre nan pwofil lan. La, si w al gade nan statistik mwen, nan statistik mwen, w ap wè ke e 12 dènye mwa yo, m travay pou yon afè de 55 dola. Sa ki plis, mwen travay pou plis, sa ki vin rive, se ke yo poko aktyalize yo. Ok? W ap wè nan dènye jou, m aplike pou 9 jòb. Kisa ke l ye? Lè w fin enskri, yo gon afè Upwork, gon bagay ki rele koneksyon. Koneksyon, se sa ki pral pèmèt ke ou menm ou ka postile pou djòb. E n ap retounen ankò lè w al gade nan report. E w ap wè ke semèn dènyè lan m travay, semèn anwo a m te travay pou 4 dola, sa ke y ap peye m semèn sa. Semèn dènyè lan m travay pou 120 dola ki poko aktyalize, 120 dola sa, m travay pou 120 dola, 120 dola sa ap disponib semèn pwochèn. Alò, tout sa yo se tradiksyon ke m fè, eksetera, bagay sa yo ki pou ede w. Alò, kòman ke w ka pwopoze, ou ka jwenn djòb? Ann di ke ou bezwen fè yon tradiksyon kreyòl. Ou bezwen fè yon tradiksyon kreyòl. Yon fwa ke w bezwen fè yon tradiksyon kreyòl, ou pral sou Jobs. Lè w pral sou Job, ou pral nan Search. Yon fwa ke w rive la, pa egzanp, ou tape Haitian Creole. La, depi se travay ki disponib an kreyòl, ban m yon ti tan, entènèt m ap remonte paske yo te pran kouran. Depi se travay, ban m pase sou data. Depi se travay ki disponib an kreyòl, e ban m retape l ankò, kreyòl. Depi se travay ki disponib an kreyòl, w ap wè ke yo mete l la, epi yo di w men konbyen y ap peye. Pa egzanp sa, pou sa w pral tradui an, ou ka touche 7 jiska 20 dola lè. Sa vle di ke si w mete 20 dola lè, si w travay pou 5 è, 5 è la ap vini pou 100 dola. Alò, se konsa. Se konsa bagay lan ye. E ki lòt bagay ki enpòtan pou m di nou ankò, pa egzanp, e m pral postile pou yon djòb la pou nou ka wè. M pral postile pou yon djòb, non. Ban m montre nou pou djòb ke mwen menm mwen postile pou yo deja, proposal. W ap wè ke la, mwen gen 2 djòb ke m postile pou yo, sa fè m postile pou sa yè, m postile pou sa jodi an, m ap tann yo reponn. Yon fwa ke yo aksepte, m ap ka kòmanse travay. Lè m fin kòmanse travay kounye a la, mwen menm m ap touche. Si w al gade nan. Ban m yon ti moman. Nou al gade nan statistik, non, e pa statistik non, e ban m yon ti moman. Nou al gade nan report. La, w ap wè ke semèn sa m travay pou 8 èdtan, 8 èdtan vini m 120 dola. E m genyen, m pa gen work on progress. So, bazikman se sa. Si nou gen lòt kesyon, nou ka poze m lòt kesyon. Si toutfwa nou genyen de kesyon, pa ezite poze yo, mwen la pou nou.